Mèsi. M pa kenbe pawòl sa poukont mwen non. E pawòl la ap travèse m. Ah, ban m rele l paske m pa ka kenbe pawòl la poukont mwen. Paske m gen bagay pou m di l. Pou si sa vin pase mal, ou va di wi m pa t kenbe. Ban m rele l pou mwen. Alo. Cheri, kote w ye la? Mwen cheri, m tèlman gen yon pawòl enpòtan pou m di w, m pa ka fè pou mwen. M bò legliz la la wi. Ebyen vin kote m ebyen, vin kote m. Vin kote m ijan chouchou, paske m bezwen w. Ebyen ok, dakò. A m pa ka kenbe sa pou m chouchou, fò m di w sa. Bebe pa janm rele m konsa. Mwen t kwè depi bebe ap ekri m konsa, se ke l bezwen m anpil. Ban m fè yon fason m al kote l. Mon amour chéri. Oh baby! Lontan m pa wè w wi. Sa fè lontan. Chita non. Di non, e m di w ap rele m, ou konnen m te vrèman okipe. E talè a la, pandan m pa m jwenn mesaj ou, di non sa pase. Ah, m gen pawòl serye pou ou chouchou. Di non, sa ki la rive. Konnen kè m cho. M pa konnen pase m non. Konnen nou gen anpil tan renmen. Sa w fè konsa chouchou? Sa w ye menm? Pandan jou nou pa pale yo. Nou la. Tout bagay anfòm ou poze w? Wi, ya. W ap fè bèl chilin, bèl tifi. Konnen. Chouchou. Di m non bebe. Kè m cho. Di m non. Ou konnen nou gen lontan depi nou ansanm. Nou nan lapè fè sèks san kapòt. Ya. Se ou menm renmen m anpil. Oh, si m renmen w anpil. Ou kwè sa? Ah wi, m renmen w anpil anpil. Men kisa w gen pou di m? Non, mwen kè m cho wi. Ou konnen cheri, pou si m ta ansent. Ok. Fò m ta prezante w mari m. Oh! Sa w gen la cheri? Kòman sa bebe? Kòman kòman sa? Fò ta prezante m mari m? Kiyès ki mari w? Mari w? M pa mari w ankò? Men non cheri, ou fè m trè sezi. Ou pa janm di m si w te gen mari. Eh men cheri, ou pa t janm mande m esplikasyon. Esplikasyon non, paske m ret kwè pandansetan m kwaze avè w, m ap koze avè w. Te gen mari, ou t ap di m ou gen mari? Kòman sa? Men sa w gentan gen la? Bon. W ap estomak di. Antoulèka bebe, pa gen danje. M te byen bezwen di w sa tou. Bay, m ap reprezante w madanm mwen. Men kaka. Gotta catch 'em all.